enterè nou. M gen de twa ti kesyon m ta renmen poze nou jounen jodi a. Dola ameriken an te 17 wotè. Lajan ameriken men wotè, e lavi chè, e tout bagay chè. Manje chè, diri, sik, farin, lwil, pwa, may moulen, ble. Tout pwodui sa yo te byen chè. E san kontwole lòt bagay ankò ke moun bezwen pou yo sèvi e ke te vrèman yon liks yo ye nan peyi a e ke moun pa t konn kòman pou yo fè e ke pou yo achte bagay sa yo. M panse ke fòk nou ankouraje, m panse fòk nou ankouraje sa ki ap pase la jounen jodi an. Mezanmi, si yon moun wè pandan m ap fè live lan m pa salye w, se paske dabitid ou konprann mwen mesaj yo moute anpil e ke m pa gen ase tan pou mwen salye tout moun paske zanmi yo anpil. Moun ki renmen m yo plis pase sa moun pase moun ki rayi m yo. E nou konnen sa deja kijan m ye deja e pitit Moyiz mwen ye. E m pa janm care de moun ki rayi m. Moun ki rayi m yo m rayi nou anpil. Moun ki bezwen touye m yo. E pa fè erè pou n tonbe anba men m. E m p ap jwe a bouda nou paske m konnen jou nou pran m nou p ap jwe a bouda m. Ok? E mwen vle chak grenn moun ki la konnen m okipe men. M pa pale avè w la m okipe, m ap fè yon live. E m t ap di e ke dola ameriken an moute 17 otè, lè sa lavi a te byen chè. Jounen jodi a dola ameriken an ap bese, m panse se ankouraje pou n te ankouraje sa k ap pase nan peyi a jounen jodi a. M panse sa k ap pase jounen jodi a e ke tout moun ki renmen pèp ayisyen an, tout moun ki konn ap pran pòz yo renmen pèp la, m panse se kontan pou nou ta kontan lefè ke dola ap bese. M pa ka konprann dola ap bese gen moun sa fè mal, gen moun k ap fè konminezon avèk lòt peyi pou moute dola. Gen moun k ap fè konminezon avèk biznis pou yo retounen moute dola. Bon, e kwè nou di nou renmen pèp la? E kwè nou di nou ap travay pou pèp la? E byen ke nou konnen ke gen seri de nèg la k p ap kontan, e Dimitri Vorbe la ap mande anraje la. Gang sa, gang sa mande anraje Dimitri Vorbe la. Ou konprann? E sitou, e sitou, kote l ye la kounye an la, e l ap voye lajan pou fè dezòd nan peyi a. L ap voye lajan pou destabilize peyi a. Hein? Dimitri Vorbe. Ou pa konn sa pou fè la. E sa k fè w pa vle wè Jenèf la. Jenèf pa vle fè djòb sal pou ou. Lè sa ou voye kòb. E m ap tou, m ap pale politik yo. Si m di nou m ap rive sou 17 oktòb, m panse m ret yon ti tan, m apèn demare live la. E ti vakabon tankou Dimitri Vorbe, chèf gang tankou Dimitri Vorbe, e machann blakawout tankou Dimitri Vorbe, e l ap voye 100 mil, l ap voye 200 mil, l ap voye 1 milyon bay sektè demagojik la, sektè demokratik, sektè demagojik, m pa konn jan yo rele l la, ki gen nan tèt li vòlè k rele André Michel la, gang ki rele Nenel Cassy a. E Nenel Cassy remèt kòb BMPAD la deja? M pa konn si Nenel Cassy bay kòb BMPAD, kòb BMPAD lan, ki gen nan tèt li Evalière Beauplan, nèg charyo a, nèg lwil la. Ou konprann sa m di w lan? E ki gen lòt ti vòlè yo mete lè yo bezwen fè fo rapò, lè yo bezwen met non w nan rapò pou fè manti sou w, yo pran ti vòlè k rele Pierre Espérance lan, ti Pierre chat, kot kòb BMPAD la? Ti Pierre Espérance vòlè, zengledou bay kòb la, krazèt peyi, tchoul sistèm nan. Ou konprann? Lè w pran nèg sa yo, e Dimitri Vorbe la kounye a p ap kontan kòmanse gen kouran, paske li pa jwenn moun lè l voye kòb pou ki kraze. Byen ke l jwenn kèk, li jwenn kèk ti visye, men nou pi plis. Nou pi plis, li jwenn kèk ti visye la, e ke l voye kòb kanmenm pou gade kòman pou yo destabilize peyi a. Bann vòlè, bann gang, bann chat mawon. Kote wè Dimitri Vorbe chita la, ou konprann mwen, li met tèt li avèk Boulos la, epi y ap reflechi kòman pou n kraze peyi a. Ou konprann? Y ap reflechi kijan pou yo kraze peyi sa. Bann mechan. Samdi k ap vin la, samdi k ap 17 oktòb 2020, gen nèg k ap envesti kòb pou mete latwoublay nan peyi a. Jenèf an fanmi alye, manyen youn manyen tout, swete 17 oktòb sa pase byen. Ok? 17 oktòb k ap vin la, samdi k ap 17 oktòb, Jenèf an fanmi alye, swete e ke pou 17 oktòb la pase byen, e ke pou pèp la, e ke ou konprann mwen, ka vake a okipasyon l nòmalman, nou swete ke 17 oktòb, e ke tout sa k te gen pou fèt nan peyi a e ke pou l kontinye fèt nòmalman, ou konprann jan m ap di w lan, e ke pou pa gen okenn latwoublay. Men, e sa yo n pa dakò a. Nèg ki pare 17 oktòb, m tande n ap desann ba Dèlma. Mesye wo. Bon, sa m ta renmen, nan desann ba Dèlma, sa m ta renmen lè n ap desann ba Dèlma, m ta renmen pou e pa pèp la ki devan nou, e m ta renmen kòmsi pou nèg ki ap di pèp la pran lari a, m ta renmen lè n ap desann ba Dèlma pran devan, met pèp la dèyè nou. E konsa jeneral toujou ye. E konsa. Ou konprann? E konsa wi. Si n ap desann vre ba Dèlma samdi, e ban m wè. André Michel w ap pran devan. Pran devan non. Nenel Cassy, pran devan. M ta swete w pran devan. Ou konprann? Pran devan. E pa vin kache kò nou dèyè a la, epi vin ap betize, vin met moun devan. E n ap desann Pon Wouj, manifestasyon, e pèp la ap desann Pon Wouj bagay. Ki pèp? Pran devan. M ta renmen wè nou devan. Mwen ta renmen nou pran devan. Si kounya ou vòlè, ou gang ki di tèt ou se lidè politik, ki mete yon kostim dirijan politik sou do w pou vòlè, pou kraze, pou brize, sa w pran e pa w. Byen jwenn ak byen kontre k ap nan lari a 17 oktòb. Nou tande, 17 oktòb, nou tande samdi ki moun k ap nan lari a? Byen jwenn ak byen kontre. Kòm nou pare 17 oktòb pou nou fè lòbèy, gen moun ki pare 17 oktòb pou anpeche nou fè lòbèy. Epi fini. Fini. Pa gen manti nan sa, fini. Nou pran lari a pou nou vin fè lòbèy, gen moun k ap anpeche nou fè lòbèy. Pa egzanp, m tande n ap desann, n ap vin Pon Wouj, n ap pase ba Dèlma, e n ap pase sou Granri. E André Michel ap jape, gwo toutou sa, chen e non, kochon pa konn jape non, André Michel yon gwo kochon li ye. Kochon pa konn jape, kochon fè wen, lè gwo kochon sa ap fè wen, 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 wen. Ou wè kochon sa ap fè wen, li panse sèl li ki ka fè wen. E ou sèl ki gen monopòl vyolans lan? Veye tounen, ah kalite redi peyi sa an sann. E gwosè kochon ap vin fè moun pè. E moun ki fout pè w? Antouka, moun k ap gade live sa, e pataje live la pou fè lemond antye e tande sa k ap di a. Nèg yo ap prepare samdi 17 oktòb. Nou di Leta ayisyen sa, nou di Polis Nasyonal Dayiti sa, nou di moun ki responsab sekirite nan peyi a sa. Plan nèg yo se 17 oktòb pandan lapolis ap fokis sou manifestasyon, pandan lapolis ap fokis paske ap gen dezòd pon wouj, epi nèg yo ap fè kase penitansye. Men tande sa li menm. Youn ki rele Carline Joseph, men Carline Joseph la di, figi w make kriminèl. Bon e pa kriminèl mwen ye mezanmi. Carline Joseph di m figi m make kriminèl. Bon men tout moun Dèlma 6 yo ap ri kote m ap fè live la. Bon e bon kriminèl mwen ye? Ah gen figi make kriminèl, gen kriminèl. Mwen se yon kriminèl. Sa w ap fè ak sa? Langèt manman w. Sa w ap fè ak sa? Sa fout vin ranse la. Merd. M te chita m fè yon kanpe. Oh figi w make kriminèl. Figi m pa make kriminèl, mwen se yon kriminèl. Epi yo pale nou, yo di nou konsa ke samdi k ap vin la. Mwen di l, e sa fè m di pataje live la pou lemond antye wè l. Samdi k ap vin la, fòk 17 oktòb pase dous. Jèn ak fanmi e alye, manyen youn manyen tout ap mete pye l atè a. Ou desann, ou vin fè radòt ou, sa w panse pa w. Paske m sot repete l la, gen 2 kalite moun k ap nan lari a samdi. Byen jwenn a byen kontre. Byen jwenn ap pran lari a, epi byen kontre pral ret tann li. Ah, fout vin betize la. Merd. Eskize wi moun serye ki anba live yo. Kokorat ki anba live yo k ap vin fè m pè la. Mezanmi pataje live la, fè le.